Mezanmi, men sa y ap di yo a wi. Lè pou yon moun ki pa menm ka itil yo anyen. Kounye a gade, l al gwòs pou yon nèg ki pa menm ka itil anyen, nèg la vire do l l ale kounye a. Mare epav konsa. Konprann byen sa m ap di w lan wi. Nou menm, se bouzen nou ye. Nou menm, se bouzen nou ye. Wa, wa, pa pase pou moun, nou ka ba yo lèt. Oh, oh, lò tande, y a ba on mal chen epi pou yo ansent. Ti John koupe sa. Y ap beze. Koupe l, koupe l, koupe l. Mwen k ap bay lèt la, tonnè kraze m pa ka jwenn moun ki pou gwòs mwen. M anvi gen pitit. Se bouzen ou ye. Se bouzen ou ye. Ou menm, se bouzen ou ye. M anvi gen pitit wi. Gad on pwoblèm mesye. Aya m anvi gen pitit. Anmwey! Woy! Pèp ayisyen nou pral kriye. Oh! Oh, gad on zanj mesye. Ah! Bondye pa wè lè l pran deyò. Ou ki kwè Bondye pa wè lè l pran deyò non. Gen de moun w ap rive sou yo kwè. Fò w ranje kò w. Oh, oh, bonswa cheri. Bonswa. Oh, oh, kijan w rele? Oh, pa la w ap fè stil. Ah cheri m ta renmen w pou gwòs mwen. Kòman pou gwòs pou mwen? Ah pou m gen pitit, pase m gen lèt pou m okipe timoun kounye a. M gen lèt. Mwen di, depi pa t lèt sa w pran mwen la, e lèt ou te gen pitit? Oh, sa k genyen? Sa k ou pa ka pran l lan? Kounye a la, lè pitit la fin bwè 2 bwat lèt sa, ou pral manje kaka nan bouda w? Yo pral manje kaka, e konsa nou menm wi, depi lajounen se fè kabrit. Hein? Antoulèka menm, ou wap fè pitit pou mwen wi. Hein? Kounye a la, olye m ta renmen avè w, m ta pito retounen nan peyi m wi, de kounye a la. Oh! Sa k gen isi? Frekan, pa di sa w di a ankò. Hein? Ou pa menm ka lave yon tonbe bèf. Manman, manman frenk. Ou sou moun wi. Avan menm pase lakay ou. Hein? Sa w t ap fè a pa t bon vre non. Mwen ap fou bètrav.